Frè m ak sè m yo, tout Ayisyen reveye nou, tout moun ki nan depatman Nòdwès la reveye nou. Kòn Lapwodiksyon pote yon bon nouvèl pou nou. Nan jan sitiyasyon peyi sa a pwale la, nou pa ka rete de bwa kraze pou n ap gade peyi ki ap fini pandan nou chaje teknisyen oubyen jèn oubyen pwofesyonèl ki chaje talan ki kapab desèvi lakay. Nan objektif sa, Kòn Lapwodiksyon pote yon pakèt kalite pwodui pou nou, pou kapab ede tout jèn, tout moun, tout jèn antreprenè, tout gwo biznismann pou yo kapab kontinye oubyen agrandi biznis yo. Nou se Kòn Lapwodiksyon, nou bay tout kalite sèvis, tankou pafen, penti, likid, misolin, vinèg, nou vann an gwo e an detay. E mentnan nou pral travay pou nou fòme jèn nan komin Senlwidinò, nan komin Bòdepè, Latòti, Ansafolè, pou kapab kontinye bay popilasyon an sèvis. Nou pap rate, ou menm ki bezwen pafen, vini, rele nou nan 35 86 42 21 pou tout sèvis ou bezwen.